Bondye beni nou, Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ankò yon lòt fwa, se frè Etienne. Maten an, e anvan menm nou rantre kote nou vle rantre a, nou di w byenveni nan fanmi sa. Ou menm ki apèn tonbe sou videyo sa, se yon opòtinite pou nou di w abòne avè nou, pataje pou nou, epi kite kòmantè pa w la. E yon favè n ap mande w maten an tou, pa bliye antre nan pwofil la, anba w ap wè link YouTube la, pase al sipòte nou sou YouTube, paske gen de videyo nou fè, nou pa mete yo sou TikTok, men se sou YouTube, paj YouTube la, w ap jwenn yo. E se si nan moman sa la ou pral jwenn nou sou YouTube, plis ke TikTok toujou, paske n ap toujou poste videyo nou yo sou YouTube, ok? E mwen salye w trè fò, e m deja di w mèsi, ou menm ki pral fè sa nan moman sa ou ap gade nou la. Ok, san pèdi tan, maten an, nou vin di w, èske ou konnen gen yon gran benediksyon pou moun ki dakò e viv jan Bondye vle yo viv la? Èske ou konnen gen yon benediksyon tou pou moun ki dou, ki dakò mennen tèt yo nan yon fason, malgre moun ta vle fini avèk yo, men yo dakò mennen pasyans yo genyen nan Bondye a, paske yo konnen yo va resevwa yon byen nan men Bondye poutèt pasyans yo, paske yo dou, paske yo onèt. Èske ou konnen gen yon gran benediksyon nan sa? Ebyen, nan Matye, chapitre 5, le vèsè 5, nou pral li pou ou maten an, nan Matye chapitre 5, vèsè 5. Tande sa l di avèk atansyon nan vèsè 5 la. Li di, benediksyon pou moun ki dou, tande byen, benediksyon pou moun ki dou, paske yo a resevwa byen Bondye te sere pou yo sou latè. Èske nou tande? Benediksyon pou moun ki dou, paske yo a resevwa byen Bondye te sere pou yo a sou latè. Èske nou tande? Se sa k fè m di w gen benediksyon pou moun ki dou e ki onèt tou. Gen moun si yo fè l yon bagay, malgre moun nan se kretyen, l ap gentan kouri moute tèt li, vole anlè, men se pa sa Bondye mande. Men l di benediksyon pou moun ki dou. Gen moun malgre yo ap joure l, malgre moun ap di sa yo vle de li, li toujou dakò desann li. Paske Bondye gen yon bagay li di, tank w ap desann ou se plis w ap jwenn gras nan men Bondye. Tank ou dakò onèt, ou dakò desann ou, se tank w ap jwenn gras nan men Bondye. Men se pa moute a non, se pa lè w moute Bondye konte sou ou. Men Bondye konte sou ou lè w dakò desann ou epi l menm l ap leve w. Se sa k fè l di, moun ki moute, yo desann li, men moun ki dakò desann li, sa Bondye fè, li leve l. E si nou ta ap li pou ou, nan vèsè 6 la, e nan vèsè 6 la, li di, benediksyon pou moun ki anvi viv jan Bondye vle l la, paske Bondye va ba yo sa yo vle. Èske w tande byen? Benediksyon pou moun ki vle viv jan Bondye vle l la, paske Bondye va ba yo sa yo vle a. Sa vle di, lè w a, gen benediksyon, gen benediksyon pou moun ki vle viv jan Bondye dakò pou yo viv la. E nan moman sa n ap pale ansanm avè w la, e nan tan n ap viv kounye a, se pa tout moun ki vle viv jan Bondye mande yo viv la vre. Sa Bondye di moun yo pa fè a, se li yo plis fè. E se sa k fè tou w ap wè jounen jodi a gen plis bagay k ap rive nou antanke kretyen e ki pa t konn pase nan tan lontan, men nan moman sa a yo rive. Poukisa w konnen? Paske nou menm menm, jan Bondye mete chemen an devan nou pou nou mache a, se pa nan fason sa a nou menm nou vle mache. Nou vle mache nan fason pa nou, nan jan k fè nou plezi, men nou pa mache yon jan pou fè Bondye plezi ankò. E si nou ta fè yon kout pye nan Galat chapitre 6 vèsè 7, li di konsa, li di konsa, moun ki simen sa ki fè kò yo plezi sèlman, gen pou yo resevwa lanmò, yo gen pou rekòlte lanmò, men moun ki simen sa k fè Lespri Bondye plezi, yo gen pou resevwa lavi ki p ap janm fini an. Sa vle di youn nan bagay m ap di w maten an, nan tout sa w ap fè, nan tout sa w ap antreprann, nan tout sa w vle fè antanke kretyen, bat pou volonte Bondye fèt ladan l. Nan kèlkanswa sa w ap fè, bat pou volonte Bondye fèt. Paske anvan menm ou reyaji, dakò, konsilte Bondye avan pou w wè èske Bondye li menm li pran plezi nan sa w pral fè a antanke kretyen k ap sèvi Bondye. Pa fè anyen pou ou menm paske w konnen w ap sèvi yon Bondye ki fidèl, yon Bondye e se yon Bondye ki vrèman jalou. Bondye pa dakò moun k ap sèvi l yo rantre nenpòt kote paske Bondye se yon Bondye ki vrèman jalou. Men gen benediksyon pou moun ki dou. Benediksyon tou pou moun ki dakò sakrifye kò yo pou yo fè sèvis pou Bondye. Pou moun ki dakò kenbe tèt yo dwat pou yo pa tonbe nan nenpòt sitiyasyon poutèt volonte Bondye. Gen yon gran benediksyon k ap tann moun sa yo ki dakò kenbe tèt yo nan levanjil, ki pa dakò mele levanjil yo, ki pa dakò vann levanjil yo pou lajan, ki pa dakò nye Bondye pou nenpòt ti bagay. Paske gen de moun, malgre moun nan te nan levanjil, pèd ti erè, pèd ti bagay ki rive, moun nan dakò vann levanjil la, l gentan kite levanjil, kote se swa li kouri al fè yon bagay ki pa sa, epi de twa jou ou wè l ap kriye ankò. Men m vin di w maten an, gen benediksyon pou moun ki dakò kenbe tèt yo, ki dakò pa lage, ki dakò fè wout la, ki dakò kenbe lafwa malgre moman difisil, malgre eprèv, malgre jan sa ye, ki dakò, e ki dakò rete nan wout la. E gen benediksyon tou pou moun ki dou. Malgre moun vle pase sou ou, malgre moun vle konprann, yo se yon pakèt afè. Paske, nan liv Pwovèb la, lè n ap li, li di konsa, moun ki sòt yo, yo toujou konprann yo pi konnen ke lòt moun toujou. Yo toujou vle konprann, lè yo ap fè sa k pa bon, yo toujou konprann se bèl bagay yo ap fè. Men moun ki dakò mete l apa, frè m, se pa egare w egare, se pa sòt ou sòt, men se paske w konnen w ap sèvi yon Bondye fidèl e ki dakò pou w dou e pou w mache nan prensip, e se sa ki ka ba ou lavi etènèl. Mwen menm ansanm avè w, nou pa anyen, men depi nou dakò mache nan prensip e disiplin. Paske nenpòt sa ou wè, nenpòt enstitisyon, ou al nan travay la, gen yon règ yo ba ou, yo di w men sa pou pa fè, men sa pou fè. Menm nan moun k ap sèvi dyab yo, gen yon kote pou yo ale, gen sa pou yo fè, gen sa pou yo pa fè. Enben se menm jan tou, ou menm k ap sèvi yon Bondye ki pi gran ke tout bagay, se sa k fè, nan liv Revelasyon an, Bondye di, Mwen se A ak Z, lekòmansman e lafen. Sa vle di, avan Bondye pa t genyen, aprè l pa genyen. Enben, si n ap sèvi yon Bondye ki gen tout pouvwa konsa, ki pa gen anyen ki ka konpare avèk Bondye, paske Bondye gran nan tout sans, enben nou fò n mache nan prensip e disiplin. Paske Bondye di ankò, pè moun ki ka detwi kò, pa pè moun ki ka detwi kò, men pè moun pito ki ka detwi ni kò a, ni nanm nan. Paske gen yon moun ki fè w yon bagay, li ka detwi w, li ka touye w, men li pa ka detwi nanm ou. Men Bondye li menm fò nou pè Bondye nan tout sans, paske Bondye ka detwi ni kò w, ni nanm ou. Paske Bondye gen kontwòl tout bagay. Se sa k fè m vin di w maten an, li bon pou w pa kite ògèy moute w. Li bon pou w mache nan prensip Bondye vle n mache a. Li bon lè w pa ògeye, lè w pa jalou sa moun posede, lè w kenbe tèt ou dwat paske w konnen w ap sèvi yon Bondye fidèl, lè w dakò mache nan prensip Bondye mande pou nou mache a, lè w pa dakò lage kò w nan vye peche, lè w pa dakò pou w lage kò w nan fè adiltè, nan sa k pa bon, nan tripotay, nan tout vye bagay ki pa bon ki ka pèmèt ke w pa wè syèl la. Mwen vin di w maten an, kenbe tèt ou, pran tèt ou lakay Bondye, paske gen yon gran benediksyon pou chak grenn moun ki dakò viv jan Bondye vle yo viv la. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Mwen renmen w nan Jezi, se frè w Etienne. Mwen renmen nou anpil, ke Bondye beni nou.